Zòn pa fè moun. Se Bondye k fè moun. Kwè nan Bondye epi al lekòl. Depi Dye chwazi w ap toujou mete kòl. Mwen ankouraje tout radyo ak rezo sosyo. Tanpri. Pa enposib pou Bondye. Jezi ka fè ou vin sa w pa t espere. Li abitye pran moun. 22 février 2021, nou se PAK, Pluriel Actualité. Sa vle di nou la pou tout moun, pe enpòt ke ou te yon spòtif, ou te donk gen aspè relijye, ou m ta di ou gen aspè sosyal e politik. Sa vle di PAK la pou l kapab enfòme tout moun, sa vle di nou gen pou tout moun. Pluriel Actualité. Amis de partout, gwo bonjou e bonswa pou nou tout. Mwen tyen aske ou menm ou bel e byen deja abòne e kòmante, like. Ou kloche la cloche de la notification nan fason pou ke kan èske nou menm nou poze, ou di mwens nou depoze, ou di mwens nou bel e byen poste yon videyo, ou menm pou kapab donk gentan genyen YouTube ap di w egzakteman, waw, PAK gentan poste. Vwala. Jodi an, nou vini trè sosyal e relijye alafwa pou n kapab prezante w yon videyo trè espesyal. De kisa ke nou menm nou vin pale w jodi an? Nou vin pale w de Oky James. Oky James ke n konnen, n ap gade trè klè, ki li menm gen yon pakou nan mòd mizikal ayisyèn nan. Oky James, ki li menm fè Kin Pasi, li fè donk anbyans, e l fè anbyans tèt dwat. Aprè nan aksidan ke l te fè aprè kanaval 2014 lan, Oky James li menm li aksepte, li di li konvèti. Sa vle di ke li p ap chante sou le plan sosyal ankò. Li jwenn Luckson, li jwenn Luckson, donk on tip ki li menm sòti nan bouch lyon, sa vle di Site Solèy, nan wout danje, ki pran yon liy ke l kenbe. Men Oky James, li menm, li retounen ankò. Men chante sa ke n ap gade a, chante sa ke nou chante a, kisa ke m vin di sou li, se paske mwen wè genyen kèlke donk kretyen, genyen kèlke legliz ki chwazi pran kantik sa pou yo adore. Fò souvan jan ke m te konn toujou di li dan asanble ke m pase, menm jan ke l di nan Women 12 dan le vèsè 2, Ne vous conformez pas au siècle présent. Se sa ki syèk prezan, e de sa ke se de sa ke la Bib ap pale nou an. Il va falloir ke nou menm antan ke kretyen nou genyen zye espirityèl. M pa vin di nou ke pou nou donk rayi yon tip parèy ki se Oky James. Men èske nou menm nou wè li elijib, èske nou wè li akseptab pou ke nou menm antan ke sèvitè, sèvant de Dye, pou n pran mikwo nou, pou n kenbe donk devan yon asanble kòm etan lid pou n ap adore, fè tout moun ap chante yon kantik parèy. Se menm jan an, BIC resaman k sòti yon kantik, li se genyen dè sèvitè ki pran le swen pou yo chante e adore ak kantik la. Kite m di nou klè. Gen anpil bagay k ap di nan mizik la, se vre. Gen anpil, anpil bagay k ap di, se son de bagay verite ke yo ye. E nou konnen yo antanke kretyen. Mizik lan pa gen karaktè espirityèl. Mizik lan pa gen karaktè espirityèl. Je le dis encore. Mizik lan pa gen karaktè espirityèl. Li se yon mizik pwofesyonèl. Tip la li menm li gen pwofesyon l, se yon talan ke l ap egzèse. E toutafè, li remake kèk bagay ki pa sòti byen. Donk, nan mond evanjelik lan, vwala, l santi l fwase, se nòmal pou l takle n trè di. Men nou menm kretyen, tou kòm jan Kris te di apot Pyè, Pierre, sur cette pierre que je bâtirai mon église, ebyen, espri, poukisa Jezikri te di sa? Se paske espri ki soti nan Pyè lan ki fè Pyè ka di yon pawòl konsa a, se yon espri ki soti anwo. Se yon espri ki soti kote Bondye. Se yon espri li menm ki pa yon espri negatif. Se espri de Dye ke li ye. E l di, avèk menm espri de Dye sa a, mwen menm, mwen aksepte pou m bati legliz mwen nan espri sa a. Men gen anpil moun ki yo menm konprann sa nan lòt sans, ke yo di se sou wòch solid la ke Kris bati legliz li an. Bon, Labib, gen de moun ki, donk, entèprete l nan fason pa yo. Rezon an trè senp, trè klè, se paske gen anpil nan yo ki, donk, kite Sentespri an atriste. Nòmalman, ou p ap ka konprann la parole de Dieu, menm si ke w ap li l an bon fransè, an anglè, an laten, an kreyòl, an espanyòl et tant d'autres. Men, jodi an, nou antanke, donk, jounalis, e ki gen yon fwa kretyèn tou, nou vin eksplike w sa. Nou vle fè w konprann ke mizik ke w ap gade Oky James ap chante a la a, avèk Frè Luckson, gade Frè Luckson toujou kenbe menm wout lan. Li, donk, ap retire kèlke zanfan k ap soufri nan lari an. Men, mesye Oky James, li fè yon retrospeksyon, li fè yon bak, li retounen ankò nan kanaval. Remake byen kòman ke l ap chante, kòman ke l ap, e pa adore, se pa loure, disons mieux, kòman ke li menm l ap gouye, donk, do nu nan kanaval. E se pa kanaval 2013, 2014 ke n ap gade la a, se kanaval 2021 ki sot fèt resamman, donk nan lakou Pòdepè. Sa vle di, mwen vin eksplike nou lè kretyen, faudrait-il ke nou konn ki mizik ke n ap tande, ki mizik ke n ap adore avè l. Women 12, vèsè 2, Ne vous conformez pas au siècle présent. Syèk prezan an, li genyen anpil bagay ladan l ki pa espirityèl. Fòk nou konnen sa ki gen karaktè espirityèl yo, paske sa k pa gen karaktè espirityèl yo, donk n ap la kòm etan atis. E sa k fè anpil nan nou legliz, depi ke n pa gen mikwo nan men nou, nou pouse do nou, nou fè lestomak nou gonfle paske nou pretann ke donk nou sipoze fè tou lè bagay. Men pa bliye, m ap redi nou sa ankò, Kris di Pyè, sur cette pierre, je bâtirai mon église. E paske se yon espri anwo, Pyè pa ta ka kanpe tou senpleman pou l di ke Kris, Jezi Kris se Pitit la, se moun ki te gen pou te vini an. Pyè pa ta ka kanpe pou l di se Bondye k voye w pou kont li, men lespri ki andedan Pyè lan, se espri ki soti anwo. Pour cette raison, Pierre, sur cette pierre, je bâtirai mon église. Ebyen, kite m di nou, mizik sa ke n ap tande a la, m pral envite nou tande l trè klè, e pou n wè ankò kòman ke mesye a li menm l ap danse aprè mizik lan nan kanaval. Yo te fè apèl avè l deja an 2020, kanaval la pa t fèt, mesye sa te santi ke l gen gwo pwoblèm. E mentenan, li retounen ankò kounye a an 2021, l ap danse nan kanaval lan. Ebyen, mizik sa a, Kris konn pran moun byen ba, mete l byen wo. Pawòl la se pawòl veridik, Kris fè l vre. Men melodi an, nou lè kretyen, li pa akseptab pou n ap fredone yon kantik konsa. Nou ka toujou repete pawòl la, pawòl la, li la, menm avan ke, donk, nou menm nou te vin sou latè, paske nou pa ka inyore l, men melodi an, melodi an pa yon melodi kretyèn, melodi an se yon melodi ki sòti nan mond lan, nan mond modèn nan. Se sa k fè ke Women 12 vèsè 2 di, Ne vous conformez pas au siècle présent. Il faut être très prudent en tant que serviteur et servante de Dieu. Rete swiv ou sou Pak an Pluriel Actualité. Ankò yon fwa, mizik sa pa gen aspè espirityèl ladan l, li pa sosyal, li pa akseptab, li pa elijib, li pa kalifye pou ke li menm li donk fredone andedan tanp Kris lan. E si nou ta remake yon moun ap chante l nan lari an, nou dè kretyen sove, nou ki sòm vivan, nou donk k ap batay pou wè la glwa de Dye, nou pa gen enterè pou n ap chante yon kantik konsa. M pa di nou pa ka repete pawòl la, pawòl la donk li la deja, pawòl la se pa misye ki vin avè l, men melodi ke l ap chante lan, Kris konn nananano dadadado dada dadadadadadado. E wè l di, levanjil nanm. Melodi sa a, nou lè kretyen, li pa akseptab pou nou chante li. Moso a rele Oky James, regardez bien avèk nou Pak Pluriel Actualité. Mwen vin prezante klas la elèv sa a. Klas silans! Zòn pa fè moun. Se Bondye k fè moun. Kwè nan Bondye epi al lekòl. Depi Dye chwazi w ap toujou mete kòl. Mwen ankouraje tout radyo ak rezo sosyo, tanpri ede m fè temwanyaj sa rive nan zòrèy lòt yo, pou m fè yo konnen jan y ap soufri jodi a, se pa sa k pral detèmine sa yo dwe ye nan sosyete a. Alelouya! Kris konn fè moun vin sa yo pa t espere. Li abitye pran moun ba, leve byen wo. Anyen, anyen pa enposib pou Bondye. Ey! Jezi ka fè ou vin sa w pa t espere. Li abitye pran moun ba, leve byen wo. Sèlman louvri, louvri kè w ba li. Mwen se frè Luckson Jean. Mwen fèt Site Solèy, koulè prefere m se te nwa. Mas 2003, twòp son katouch, gè detanzantan, tansyon jete papa m. Kouri lopital, sorry, papi rann dènye soupi li. Mwen te vin lage san abri, tout kondisyon te reyini pou m te vin yon gwo bandi. Gen bagay se kounya m ap konprann, lè Kris gen plan l sou lavi yon moun, anndan l, li retire tout vye santiman e li pwoteje moun sa depi avan konvèsyon l. Novanm 2006, ak Kris mwen fè lapè, mwen p ap di w li gentan fè m yon milyonè, men si w gad vi m, w ap wè s on lòt afè. Li fè m vin sa m pa t espere, si gen yon tèt nan fanmi m kounya, tout glwa pou Bondye, se mwen li ye. Li transfòme talan m, li fè l vin yon ministè, nan bouch mwen, li met pawòl ki gen valè. Sa m renmen nan Jezi, li pa bezwen konn nan ki zòn ak ki fanmi w sòti pou l fè w triyonfe nan figi ènmi, sèlman depi w obeyi ak pawòl li. Ak gran li fè m chita sou menm tab, sa l fè pou mwen l ka fè l pou ou tou, dayè l s on Bondye padonab pou sa yo koupab. Si otrefwa, lè yo wè yon nèg Site Solèy, yo pa di lòt bagay, men chimè a. Nan non Jezi ki gen tout pouvwa, lè yon moun wè m fò w di kontrè a, men sèvitè Bondye a. Pou kote l pran m ak pou kote l mete m, m pa bezwen tann sèl m gon viza pou m kanpe temwanye grandè Bondye. Tout sa yo se jès yo ye. Sa l fè nan mwen ap toujou gen plis valè ke sa l met nan men mwen. Dayè, li fè plis bagay pou nou moun pa ka wè ke sa moun wè. Ou menm zanmi m k ap tande m, menm lè w pa t fèt Site Solèy, ou te mèt te sot Gran Ravin, Petyonvil, Solino, Matisan, Dèlma, Raboto, pa janm gad kote w sòti a. Se pa li k ap retire w nan sa w ye a, men gad nèg anlè a. Paske li konn fè nèg raje vin wa e l fè prizonye vin premye minis deja. Menm lè w te nèg anwo, menm lè w te nèg anba, Kris vle fè w depoze zam, se paske l vle bay vi w yon lòt cham. Ou menm jèn fi, Kris vle fè w kite pwostitiye, se paske l vle w vin yon madan marye. Jodi a, m vin di n yon bagay vrè, depi w tande vwa l, pa fè rezistans, resevwa l. Paske, yon jou tankou jodi a, menm jan avè m, ou gen pou w kanpe temwanye grandè l. Li abitye pran moun ba, leve byen wo. Anyen, anyen pa enposib pou Bondye. Ey! Jezi ka fè ou vin sa w pa t espere. Li abitye pran moun ba, leve byen wo. Sèlman louvri, louvri kè w ba li. Levanjil nanm preche m ap preche. Louwe m ap louwe. Felixson. La présidence.